ansanm avèk Widiana, m panse ke li, m te fè silans sou sa e kòm m wè fanmi Fedna t ap pale nan live lan, epi m wè jan w pale tou, m chwazi ke, se pa paske w mande pou m rele, m chwazi rele pou m jistifye kèk bagay. Dakò. Widiana, Widiana se yon aktris ki antre nan MK Agency, mwen menm mwen gen 8 an nan sinema. Ok, Widiana antre nan MK Agency an 2019, se Anabelle ki rantre avè l nan MK Agency. Lè Widiana fèk antre nan MK Agency, li te toujou di se mwen avèk Fednaelle ki aktris prefere l. Ok? Epi li te mande pou mwen mete l nan yon pwojè, epi m di konsa, ah, m gon pwojè m pral fè, donk m ap mete w w ap jwe wòl prensipal. Li te ofri m lakay li pou m jwe. San ezite, li te rete Jakè Toto, san ezite mwen te asepte. Mwen se yon moun ki te trè nayif, ok, mwen te asepte san panse a anyen. Mwen di ke li ofri m lakay li, ke m fè tounaj la lakay li. Epi, m al fè tounaj la lakay li, m ba l yon bèl wòl. Li te gen moun ki te kòmanse jwe avan l, epi chak lè pati pa l, m al choute lakay li. Sa vin pase, gon lè m al nan studio, Widiana rele m, li di konsa ke li bezwen fè yon prank pou chanèl li an mache tousa, vin fè prank lan lakay li tousa. Epi m di pa gen pwoblèm, li vin dèyè m nan studio Dèlma 32, lè sa kawoutchou t ap boule, peyi a pa t bon ditou, epi m pran moto avè l, n al lakay li, nou fè prank lan. Epi anpil fanatik t ap joure paske l te ban m manje ravèt la tousa, epi m te fè yon pòs, m di fanatik yo se pa yon bon ravèt, se li mete ravèt la nan yon manje mwen, men se pa menm manje a mwen manje, se yon prank ki te planifye paske mwen vle ede l avèk chanèl li a. Epi fanatik yo konprann. Kounye a la, epi li di, ah, nan, li te gen yon parenn maryaj li, epi li te fè parenn li al depoze m, tousa, mwen menm avèk yon lòt zanmi m. Epi li di, demen 9 è m ap vin lakay ou. Donk, m se yon moun ki pa renmen mache kay moun e ki pa renmen nan klan tou. M toujou apa, e sa fè w ap wè anpil moun toujou gen pwoblèm avè m, paske m toujou pran, m toujou, m yon ti jan dwòl, m pa renmen kolòn. Si m ap byen yon grenn moun, m byen yon grenn moun. M ka di bonjou, bonswa a lòt moun, men si m konnen m gen yon grenn moun m di yon pawòl, si pawòl la pran lari, m konnen se ou k di l. Oke? Kounye a, men m di, ah, m pa vle di moun nan piga l vin lakay mwen, l pral twouve sa lèd. Epi, m fèmen telefòn mwen. Epi, lè m leve vè 11 è, kounye a m wè apèl manke, apèl manke. Kounye a lè m reponn, kounye a zanmi m, menm sou tèt mòn Kriswa wi, kote w te di nan stasyon bis lan, m ap pede rele w, ou pa janm reponn tousa. Kounye a m di m la. Lè l vini, m resevwa l trè trè byen lakay mwen. Dayè, mwen te ret nan twa chanm kay, salon, salamanje, yon bèl galri, oke. Li vin lakay mwen, li chita, nou enjoy, nou pale, nou trip antre nou. Oke. Kounye a la, li di m konsa, Ey, gon moun ki di m, èks mennaj, ou pran mennaj Fednaelle nan men l. Kounye a m di, what? M di, kiyès ki di w bagay sa? Kote w soti avèk bagay sa? Kounye a l di wi, on bon moun, on bon zanmi l ki di l sa. Kounye a m di vrèman? Li di wi. Kounye a m di pa gen pwoblèm. Kounye a m fache. Kounye a m rele mennaj mwen nan telefòn, m di konsa, m pa ka yon figi piblik pou chak moun ki antre nan staff pou yo te gentan konnen èks mennaj ou se mennaj mwen, e èks ou se èks mennaj Fednaelle, donk m vle w koupe lyen ou menm avèk Fednaelle nan pale nan telefòn tousa. Mwen m se yon moun ki trè kare, m pa janm pè moun. Epi m rele Fednaelle nan telefòn, m di Fednaelle konsa, etan done ke chak moun ki antre nan staff MK Agency, nan staff MK Agency yo konnen ke èks mennaj ou se mennaj mwen, m twouve li vrèman raz, lyen w te gen ansanm avèk mennaj mwen an, mwen deside koupe l pou moun pa site non m mal ankò. Pilova, ou konnen m te konn kiyès ki te mennaj ou yon mwa avan menm ou te di sa? Wi, bon petèt. Men m pa fè videyo sou l, ou konn poukisa? Gen de videyo ou fè ki pral tèlman gen yon konsekans ki frajil, mwen menm gen dosye m gen, m pa fè videyo sou yo. Ya, m konprann li bon tou. Paske. Epi kounya, mwen fache, mwen di Fednaelle konsa ke kòm mennaj mwen te monetize pou ou, t ap regle bagay YouTube pou ou, tousa, ba yon lòt moun fè l, mwen pa dakò koz chak moun ki antre nan staff MK Agency gon moun k ap rapòte ba li ke m pran mennaj ou nan men w. Kounya Fedna di m, ah ebyen ok Milova pa gen pwoblèm, m ap ba yon lòt moun jere chanèl YouTube lan pou mwen. Men m pa t close avèk Fedna, nou te gen bonjou, bonswa, li gad stati m, m gad stati l, that's it. Epi menm jou a, Widiana moute kay Fednaelle, l al di Fednaelle konsa ke mwen di on pakèt trik, e mwen fache, m pa vle mennaj. aji, monetize, yon pakèt bagay. Epi lè Fedna rele m nan pita, li monte lakay Fedna vè 9 è. Lè Fedna rele m nan pita, vè 11 è, Fedna di men sa Widiana monte lakay mwen, li di ou di. Kounye a m di Fedna, ou konnen m byen, ou konnen lè m te rele w, m te di w m pa vle mennaj mwen monetize pou ou a, se sa k t ap diskite lakay mwen, ke mwen te vrèman enève. Epi gen yon lòt aktris ki te la, ki se Lordia. Kounye a, m di Fednaelle, si w vle konn kiyès ki pale tout bagay, rele Lordia. Kounye a, Fednaelle rele Lordia, Lordia eksplike l, Fednaelle vin konprann tou, l te ka nan plas mwen, sa te ka choke l tou, pou nan yon staff ou renmen yon moun, yon bagay pase prive, chak moun ki antre, yon moun gentan ap epapiye l ba yon lòt. Ou konprann? Kounye a la, sa k vin pase, epi Fednaelle vin close, nou cool tou sa. Epi, m vin pa janm pale ansanm avè l ankò. Epi, yon lè m t al choute lakay li, li di ke, li di Farinay ki t ap choute feyton an mwen, e m p ap vin choute lakay li ankò, koz li menm li ret anlè, mwen menm mwen ret anba, e m pa nan ran l. Epi, Farinay ekri l, Farinay pale avè l, Farinay di, a ou te kòmanse jwe pwojè a, e Milova di, m ap w ap pran tout sèn ou yo lakay ou avèk moun w ap jwe a, silvouplè fin jwe feyton an. Li kanpe dan, li di non, li p ap fin jwe l. Kounye a m di Farina, ebyen ok pa gen pwoblèm, m ap fè kout plim pa m, m ap fè 20 epizòd olye de 30. Se la diskisyon mwen menm avè l kòmanse. Èske w konprann? Ok. Youn nan pwojè w te fè m te tèlman renmen pwojè sa. Lè feyton sa ap fini, e m santi e kriye m ta kriye tèlman m te renmen se fòt ou manman. Bon, mèsi. Epi kounye a la, m vin rete sou silans mwen, epi on lè sou gwoup Se Fòt Ou Manman, boum, m tande on zen pete, mwen di Christoo di, mwen di entèl di, dis dat. Tout moun, men se li menm li chita l ap pede voye mesaj, oh Christoo fò pale, fò pale. Chak lè m rele Christoo sou WhatsApp pou m mande l sa k pase, e pa m wè w ap bagay sou gwoup la tousa, li pa vle reponn mwen. Epi aprè Christoo vin fè yon pakèt mesaj ban mwen, li di Milova, apa m tande w di m lesbyèn, apa m tande w di papa m konn kouche m. M di kisa? M di kiyès ki di w bagay sa? Li di m se Widiana ki di m ou di l m lesbyèn e papa m konn kouche m. Kounye a m di ou seryez? Kounye a m ekri manzè li bloke m. Kounye a bagay la tèlman fè m mal m kouri ekri Fedna. M di Fedna wè nan kisa Widiana mete m bagay? Kounye a Fedna pale avèk Christoo. Kounye a papa Christoo vin antre nan bagay la. Papa Christoo di, ou pa kab di pitit mwen kouche, m kouche pitit mwen pandansetan e m pa konnen w pa dis ou pa dat. Bagay la te prèske rive nan leta. Ok. Kounye a la, lè ke manman m vin rantre nan pawòl la, manman m di, mwen m fè pitit mwen konfyans, manman m mete m chita, manman m di, Milo, èske w di sa vre? M di, non manman, m pa fè l, m pa di l. Manman m di, enben ok, m ap met men m nan dife pou w paske m konnen si w fè l, w ap di m ou fè l, si w pa fè l, depi w di m ou pa fè l, ou pa fè l. Epi lè papa Christoo vin poze kesyon sou sa, papa Christoo di, èske nan de medam sa yo, kiyès ki konn vin la? Christoo di l se Widiana sèlman ki konn vin lakay li, mwen m pa konn kot Christoo rete. Nan papa Christoo di, bon, si moun nan pa konnen m, kijan l pral fè repete yon bagay konsa? Epi nan chache, nan chache, nan chache, se menm kòm mari l la mouri, mari l la p ap ka bay verite a kounye a la, se menm mari l la ki fè konnen ke se manti l ap fè paske sa l ta pral fè a l te di l pral fè l. Lè li wè malgre tou, Christoo toujou kontinye jwe se fòt ou manman, li pran yon telefòn, l achte yon sim, li tann li nan tounaj avèk Christoo, li fè yon moun, yon zanmi l ekri yon pakèt mesaj ap menase Christoo, si w pa jwe se fòt ou manman m ap tire w, si w pa jwe se fòt ou manman m p ap peye w, pakèt mesaj. Kounye a Christoo voye yo ban mwen, m di Christoo si w vle kwè se mwen, w mèt kwè se mwen, men mwen menm yon sèl bagay m konnen, m pa voye jan de mesaj sa yo ba ou e ou pa kanpe nan feyton, m pa t ap janm fè sa. Epi. Se menm zanmi l lan ankò ki te vin devwale se li menm ki te gen telefòn nan ki voye tout mesaj sa yo. Epi m di bon moun konsa m pa m pa m pa sipoze nan pale avè l ankò ditou ditou ditou. On moun ki manke fè m pran prizon, on moun ki met ki fè gwosè manti sa sou mwen, moun sa m pa bezwen nan pale avè l menm. Epi m rete nan limit mwen. L ap chache antant, l ap chache, li fè prèske 1 an l ap mande Maestro Kerry pou fè reyinyon, l ap chache antant, m pa janm vle paske mwen konn kiyès li ye. Mwen konnen nenpòt ti bagay lap pran lap fèl fon tole epi lap monte sou youtube poul fè zen e sal te fèm yo el te dim di yo te fèm mal. Epi m pa vle antann ansanm avèl. Tout moun ki pale avèm m di non m pap antann avèl. E ou ka al sou chanèl Oeil Blanc wap wè valè video Oeil Blanc fè de sa. Lèm vin resi pale ansanm avèl se se Li fè pòs, kounya m di m pap reponn li. Kounya timoun nan gwoup yo di ah si w pa reponn li lap parèt lèd fanatik yo ap lapide w ou sipoze reponn. Epi m fon pòs m reponn li. Epi mari l la vin mouri, lè mari l la vin mouri, e sa fè m mal, m pale ansanm avè l, m swete l kouraj tou sa, li bezwen èd mwen m ede l nan fason ke m kapab ki rete pèsonèl. Epi lè l rantre, li nou te m m te gen pwojè pou m al abite Sendomeng. Li di, a Milo, m pral ansanm avè w tou sa, m di mennaj mwen sa, mennaj mwen di, aprè sa k te fin pase a, m pa kwè ou pral nan ti vi sa ankò, m pa dakò. Kounye a m di, a, enben oke. Epi, lè l nan estidyo, sou Dèlma a, li tèlman pale lèd de mwen, yo anrejistre l, e pa sèlman de mwen non, li pale lèd de mwen avèk Anabèl, yo anrejistre l, yo voye l ba nou. Ou konprann? Ok. Kounye a, lè m fin tande mesaj, lè m fin tande mesaj sa yo, kounye a m di kèt, m di kèt, m di moun konsa, m pa ka nan li ankò ditou, ditou, ditou. Epi m moute sou gwoup MK Agency a, m voye yon voice, m di pou manzè pa janm pale avè m ankò e m p ap janm nan li ditou, ditou, ditou. Epi li voye moute, l voye moute, l voye moute, sa rete, epi lè plak, lè m vin resevwa plak YouTube mwen an, m poste, tout moun di m felisitasyon, li felisite m, m p ap ba w manti m fè l gwo wont sou gwoup la, paske m pa t bezwen nan pale avè l ditou ankò. Kounye a, m rete nan limit mwen, li rete nan limit li, relasyon li menm a Fednaelle m pa konnen, relasyon mwen menm a Fednaelle li pa konnen, chak moun rete nan limit li, paske Fednaelle pa yon moun ki konn ap epapiye, tripotay pasi pala, sa m ka di l. Epi kounye a, lè ke li vin gen pwoblèm, li pa ansanm avèk Max ankò tou sa. Epi Christoo t ap pale avè m, Christoo di, a Milova, ann fini avè bagay sa nan moman Widiana bezwen soutyen nou, li gen pwoblèm dis dat, bagay pèsonèl li. Epi kè m fè m mal, m di a se fi m ye tou, epi m pa wè rezon pou m rete toujou move pou m pa vle pale avè l. Epi m di Christoo, di l ekri m. Kounye a li ekri m. Premye bagay mwen di l, m di, èske w chanje? Li di m wi, li chanje. Li pa menm moun nan ankò. Gen de bagay timoun li te konn ap fè, li p ap janm refè bagay sa yo ankò. Kounye a m di bon, mwen swete sa, mwen menm tou, m chanje, m di si m fè yon bagay ki pa sa, jis di a Milova fè m tèl bagay ki pa sa, n ap antann nou, nou pa oblije nan vye kou bagay al moute sou YouTube ankò. Li di m li chanje konplètman. M gen tout mesaj yo sou telefòn mwen. M di ok, pa gen pwoblèm. Epi m di a m gon ti feyton m ap fè, etan done ke w gen pwoblèm, m ap mete w nan feyton an, l ap itil ou. Epi l di a m te vle envite w nan yn femme démoniaque wi, nou te ka fè echanj, w ap jwe pou mwen, m ap jwe pou ou, ou pa ta bezwen peye m, m pa ta bezwen peye w. M di a pa gen pwoblèm. Premye tounaj m ap fè, tounaj mwen kòmanse a 10 jè, li vin a midi. M pa gen okenn pwoblèm ak sa. Epi li t ale byen ta tou, li t ale vè 7 è tou. Epi lè tounaj pa l, li met cho, fòk mwen la a 10 jè, epi li menm lè tounaj pa m, li vle pou l vin a midi 1 è.